Konbyen lajan sa ap koute an Ayiti an 2026 lan la pou gen kouran 24 sou 24 san entèvansyon EDH? Ebyen se sa nou pral gade nan videyo jodi an la. Mwen konnen gen anpil dyaspora ki t ap tann videyo sa. Ebyen jodi an la mwen lage l pou nou. Si w se jan de moun ki renmen jan de videyo sa yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an, epi pataje videyo a bay de twa zanmi ke w konnen k ap renmen videyo sa tou. Ann swiv ansanm avèk nou tout rès videyo a. An 2026 lan la, pèsonn pa vle tande afè EDH koupe kouran. Nou tout konnen, si w vle gen kouran san tèt chaje an Ayiti, ou dwe fè afè w pou kò w. Se sa k fè, jodi an la, mwen pote videyo sa pou nou. Paske, gen anpil moun, Ayiti kou aletranje, k ap poze tèt yo kesyon sa, si yo ta vle retire kò yo nan zafè EDH la nèt pou yo mete batri lityòm ansanm avèk pano solèy pou yo gen kouran 24 sou 24, yo toujou bezwen konnen konbyen lajan sa ap koute. Ebyen nan videyo sa, mwen pral kraze sa pou nou an detay. M ap ba nou tout chif yo, pri pano solèy, pri batri lityòm, ak konbyen sa ap koute w selon jan w konsome kouran lakay ou. Ann al gade ansanm avè m. Avan nou antre nan vif sijè videyo a, ann al gade prensipal materyèl w ap bezwen yo. Premye bagay w ap bezwen, w ap bezwen batri lityòm. Avan, moun yo te konn sèvi ansanm avèk batri asid. Batri asid lan li menm, li te gen yon dire de vi youn ak de lane. Kounye a, se batri lityòm k ap mennen. Yon batri lityòm 5 kilowat koute antre 1200 ak 1800 dola. Sa pral depan de mak la. Men sa k fè l bon konsa, se paske se yon batri ki ka dire w antre 10 e 15 lane. Dezyèm bagay n ap bezwen pou enstalasyon nou an, n ap bezwen yon invètè ibrid. Invètè ibrid lan li menm, se yon tip de invètè ki tou gen regilatè pano solèy la entegre anndan l. Sa vle di, ou p ap bezwen achte regilatè ankò. Invètè modèn sa yo vini ansanm avèk yon sistèm ki rele MPPT ki tou entegre ladan l. Yon bon invètè 5 kilowa koute anviwon 600 dola ameriken pou rive jiska 1200 dola ameriken. Twazyèm bagay n ap bezwen, n ap bezwen pano solèy. Si se yon sistèm 5 kilowat nou genyen, n ap pran 6 pano solèy 600 wat. Yon grenn pano solèy koute antre 110 a 160 dola ameriken. Sa pral depan de mak la, jan m toujou presize l la. Kounye la, ann fè ti egzèsis sa ansanm avè m. Mwen pral ba nou 3 opsyon pou chak kalite fwaye. Premye opsyon, si w se yon moun k ap viv lakay ou ansanm avèk fanmi w sèlman, ou p ap sèvi ansanm avèk è kondisyone, ou sèlman bezwen kouran pou mache tele, limyè ansanm avèk entènèt, chaje telefòn, alarigè ou ka mete yon ti frijidè sou kouran an. Kòm materyèl w ap bezwen yon ti invètè 3.5 kilowat ansanm avèk yon batri lityòm 2.5 oubyen yon batri lityòm 5 kilowat. Sa pral depan de pòch ou, sa pral depan de bidjè w. W ap bezwen tou antre 4 a 6 pano solèy 600 wat. Ti enstalasyon sa ka koute w antre 2500 a 3500 dola. Jan m toujou di l lan, sa pral depan de mak materyèl w ap achte yo. Paske toutan mak la siperyè, w ap peye l pi chè. Ann pati kounye a pou dezyèm sistèm nan. Dezyèm sistèm nan se yon sistèm konfò ak standa. Se sistèm sa pi plis moun bezwen. Sa sistèm sa ka fè? Sistèm sa ka mache yon frijidè 24 sou 24, li ka mache tele, limyè, li ka mache yon ti ponp pou rale dlo ansanm avèk è kondisyone. Pou sistèm sa li menm w ap bezwen yon invètè ibrid antre 5 kilowat a 6 kilowat. W ap bezwen 2 batri lityòm 5 kilowat oubyen yon grenn batri lityòm 10 kilowat. W ap bezwen antre 6 a 10 pano solèy 700 wat. Pri konplè enstalasyon sa li menm l ap koute w antre 4500 a 6500 dola ameriken. Twazyèm sistèm nan li menm, sa se sistèm pou moun ki vle viv nan gwo liks. Sistèm sa ka mache nenpòt 3 è kondisyone, li ka mache gwo frijidè ansanm avèk konjelatè, li ka mache ponp dlo otomatik ak tout aparèy ki nan kay la. Pou sistèm sa li menm, w ap bezwen yon batri lityòm 15 kilowat, w ap bezwen anviwon 12 pano 700 wat. Pri konplè enstalasyon sa, l ap koute w antre 8000 dola a 12000 dola ameriken. Bon brèf, yon ti konsèy anvan m fini. Pa neglije kalite enstalasyon an. Achte bon fil ki reponn ansanm avèk nòm yo, achte brekè pou pwoteksyon, epi pou teknisyen li menm, yo ka pran antre 400 a 800 dola ameriken nan men w pou enstalasyon an. Sa pral depan de gwosè sistèm w ap enstale a. Si w pa pran bon pwofesyonèl pou pwoteje envestisman w lan, batri ansanm avèk pano yo ka boule. Avan m ale, m konnen n gon kesyon n ap poze tèt nou. Konbyen kòb sistèm k ap enstale nan videyo a la koute m? Ebyen, sistèm sa koute m 4000 dola ameriken. S on sistèm ki gen yon batri lityòm sou li 5 kilowat, yon regilatè 3.5 kilowat, epi 6 grenn pano, pano 600 wat. Pou m achte pano ansanm avèk regilatè yo sèlman, li koute mwen 2980 dola ameriken. Pou m achte fil ansanm avèk lòt ti materyèl n ap bezwen pou enstalasyon an, ansanm avèk frè bòs, li koute m 1100 dola. An total, mwen depanse 4000 dola ameriken. Bon brèf, m ap fini videyo a la. Si w se jan de moun ki renmen jan de videyo sa yo, pa ezite abòne ansanm avèk chanèl la, aktive klòch notifikasyon an. M ap lèse nou ansanm avèk bòs la, li pral rakonte nou plis de metye elektrisite a. Ann swiv ansanm. Non pa m se Désiré Wisman. Mwen gen 2 zan depi m ap enstale e m ap fè kè kliyan yo kontan tou. Anviwon 2 zan m ap travay sou sistèm solè. Bon, pou m kòmanse, batri lityòm nan li menm, so, li pi bon, li bay pi bon pèfòmans ke batri asid la. Sa vle di, dire de vi batri lityòm nan se 18, 19, 20 an. E pandansetan, batri asid la li menm se 4, 5 an li menm. Sa vle di gon bèl diferans. Sa vle di, si ou menm ou gen yon biznis oubyen yon antrepriz, m t ap konseye w achte yon batri lityòm pou kapab fonksyone. Si yon moun gen 3500 dola, li anvi fè yon sistèm, mwen t ap konseye l achte yon batri lityòm 5 kilowat epi yon envètè ibrid 5 kilowat epi 8 pano solèy 600 wat. So pou gen yon bon sistèm ki fyab e pwoteje tou. Nan konbyen kòb ou panse ou ka peye yon batri lityòm 5 kilowat? So, non, pri a, m pa gen pri a nan tèt mwen. M pa gen pri a. Men sof ke, li vann yon bon ti kòb tou. Metye sa, se yon metye ki gen kòb ladan l ou pa? Wi. Kijan w sòti nan metye sa? Pou m byen di w, metye sa se yon metye, li bèl anpil. Li bèl anpil e li gen kòb ladan l tou. Sa vle di pou enstale, pou fè sistèm sa pou yon moun la, sa pral depan si moun nan se zanmi w li ye, si se pa zanmi w li ye, ou kapab pale avè l, ou kapab jere sa pou li. Ann ta di konsa, m ap enstale yon sistèm konsa, anviwon, ou mèt ban m anviwon, ou pa bezwen ban m pri egzak, anviwon konbyen kòb w ap pran nan men m pou m enstale yon sistèm konsa? Ok, anviwon, pou m byen di w, Men kòman mwen enstale batri lityòm mwen. Lè m ap enstale batri lityòm, mwen pran kòb batri a, kòb envètè a, mwen plis yo. Apre sa, kantite l bay la, mwen divize l pa 2. Ou konprann? Sa vle di, si batri a vann 1000 dola, envètè a vann 1000 dola, egzanp wi, epi kounya m divize l pa 2, kounya kòb pa m nan l ap vin 1000 dola. E kisa w t ap di moun yo, ansanm avèk moun yo, e ki ta renmen mete kouran lakay yo 24 sou 24? Bon, sa m ap di avè yo, moun ki ta renmen mete kouran 24 sou 24 lakay yo, pi bon chwa a, si ou menm ou se lakay w ap viv, ou gen frizè k ap mache, ou gen èkondisyonè, ou gen tout sa yo, m ta prefere w achte batri lityòm nan, envètè ibrid la pou ou kapab fonksyone. Pi bon chwa a se batri lityòm nan. An, pou jenès la, si yon moun, bon, kòm se pa tout moun, ou pa konn rèv tout moun. Mwen, m rèv pa m, se te pou m te aprann enèji renouvlab, epi plis elektrisite batiman, epi plonbri. Mwen, konsèy m ap pote pou jenès la, brèf, si ou menm ou se yon jèn gason, ou pa gen anyen w ap fè, m ta konseye w al aprann yon bagay pou demen, pou kapab gen kèk rèv ou kapab reyalize. W ap kite nimewo pou moun yo? Mwen, m te gentan di l deja, non pa m se Désiré Wisman, men non mwen bay tèt mwen antanke pou pwofesyonèl la, se Lobo G-Tech, men li la. Se Lobo G-Tech, an menm non nimewo telefòn mwen se 31 53 47 20, 35 86 47 05. Mèsi, se te yon plezi. Ok, mèsi.